Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu. Kisa Jezi Kris pa ka fè? Ki pwoblèm Jezi Kris pa ka rezoud? Si Bondye te bay Jezi Kris sèl Pitit li ki presye pou li, li te aksepte sakrifye l, li aksepte bay li an sakrifis pou mwen menm avè w te ka la. Ki pwoblèm nan lavi a Bondye pa ka rezoud? Ki maladi ki ka kanpe devan Bondye? Ki difikilte w ladan l Bondye pa ka retire w ladan l? Anpil fwa w pa reyalize ke se ou menm ki koz Bondye pa ka aji. Ou pa reyalize anpil fwa se paske w pa aplike, ou pa tande sa Bondye di w ki fè nou pa ka delivre. Ou mèt kite men w leve nan minit sa. Avèk ou.